Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 5 jiyè 2019. Lekti nou se nan Travay chapit 4 vèsè 33. Se avèk anpil pouvwa apot yo t ap bay prèv kijan Bondye te leve Jezi, fè l soti vivan nan lanmò. Bondye menm te vide benediksyon l an kantite sou yo tout. Tit meditasyon an. Kòman w ap pwoklame bòn nouvèl la? Lik ekri osijè du témoignage des apôtres au cours des premiers mois et des années de Legliz. Tout temwanyaj yo te depann de yon sèl bagay, ki se rezireksyon Kris la. Apot yo pale e yo aji avèk grann pwisans e gras Bondye te repoze sou yo. Nou wè jounen jodi a anpil moun vle preche rezireksyon Kris la nan yon kategori du mythe, kote ke yo pa kwè ke se yon reyalite. Yo vle sèlman konprann, etidye e chèche a entèprete bèl pawòl Jezi yo, jis poutèt pou yo kapab anbeli bèl diskou yo. Sa se vrèman, vrèman tris. Donk, apot yo te gen konviksyon ke verite rezireksyon Kris la se te yon bòn nouvèl pou yo te pataje. Rezireksyon Kris la make tout istwa mond lan e li transfòme lavi tout moun ki swiv li. Istwa de legliz primitiv lan vin tounen istwa nou, e histoire de la vie, de la mort et du retour de Jésus se poursuit. Ann pwoklame bòn nouvèl Bondye a nan Kris la, ki se laverite e ki yon chanjman pou tout moun k ap tande l e ki vle asèpte l. An nou pa fè l neglijans. An nou aplike l jan sa ye a. Ke Bondye beni nou.